Bonsoir, bonsoir à tous. Pataje, pataje, pataje. Pataje live la paske jodi a nou pral pale de nou pral pale pratikman de fèt Notre Dame de Petit Goâve. Men il y a pas que la ville de Petit Goâave ki fèt Notre Dame. Gen yon pakèt lòt vil k ap fete Notre Dame. Pa egzanp, nou konnen ke Tigwav, li fete ansanm avèk, nou konnen ke Tigwav li fete ansanm avèk Okap. Li fete ansanm avèk Okay. Premye bagay ou gen pou fè pou ankouraje nou nan sa n ap fè a, Pataje, pataje, fè yon watch party avèk live la. Nou gen pou n pale de Okay, nou gen pou n pale de Okap, nou gen pou n pale de Tigwav. Jodi a petèt 11, n ap gen pou n pale lavil du Cap. N ap gen pou n pale tou de lavil de Petit Goâve. Nou n ap gen osi pou nou pale de lavil des Cayes. Donk se 3 vil. Bon, il y en a d'autres villes aussi qui fêtent la Notre-Dame. Men n ap gen pou n pale de 3 sa yo an atandan jiskaske 15 out li rive. Jodi a 11, pratikman nou pati pou yon bèl avanti e ke nou swete ke tout moun yo pataje e monte anba live la paske fòk nou konnen ke historicité de la ville du Cap, des Cayes, de la ville de Petit Goâve. Donk, se sa nou pral pale. Men aswè a n ap statye sou vil de Petit Goâve paske nou konnen ke vil, alò vil de Petit Goâve se yon vil ki istorikman politik, istorikman politik, paske se la jeneral Lamarre te rankontre Jean-Jacques Dessalines e gon deklarasyon ke l te fè ki istorik, donk se pratikman rezon ki fè ke, bon, il y en a plusieurs ki fè ke m pral pale de la ville de Petit Goâve, nou pral pale de Petit Goâve, men n ap pale de d'autres villes, d'autres villes k ap fete Notre-Dame. E nou kòmanse jodi a, men n ap fini jiska l'Assomption, jan moun yo renmen di l la, jiska 15 out, kote ke pral gen mès, pral gen defile, pral gen yon bann bagay. Bon! Kite m kòmanse pa salye sponsor yo, paske san sponsor yo nou pa t ap la. E jiska prezan nou gen yon ansanm de priyorite, yon ansanm de avantaj ke n bay sou chanèl YouTube la ki se nou la. Se sponsor yo ki mèt nou bay li. Premyèman, n ap salye Katec. Katec se yon ekòl pwofesyonèl ki pratikman fonde nan zòn Koutis, Petit Goâve, ki gen pou objektif bay jèn yo on pwofesyon, on metye teknik, menm si yo entegre mache entènasyonal la, yo ka travay. Pa egzanp, jounen jodi a, si w fè karelaj, mur et sol, e pa gen yon kote w ye nan mond lan, depi w di w se yon karelè, ou p ap ka travay. E n ap pale tou de enfòmatik. Pa gon kote w ye nan mond lan depi w di w fè enfòmatik, ou p ap ka travay. Donk, Katec se yon ekòl de pwofesyonèl a Petit Goâve ki sitiye l nan Koutis, ki genyen nan tèt li yon enjenyè e ki gen yon mastè, byen antandi, e ki se pwofesè ki chaje de kou a linivèsite Kiskeya nan Ayiti, ki pratikman entegre ekòl sa nan Koutis, nan lekòl Echèl de ledikasyon, ki genyen, k ap dirije pa pastè Edi, ki gen legliz, bon, depi moun rive nan Koutis yo di legliz pastè Edi a, y ap refere w avèk lekòl teknik sa k ap ba w pwofesyon, menm si w ta anvi kite peyi a k ap sèvi w. Dezyèmman, nou kapab site kòm sponsor nou gen DNM Consulting Agency, ki se yon ajans de vwayaj an matyè de konsiltasyon nan domèn imigrasyon nan Turks and Caicos la. Donk depi w di Turks and Caicos e Karayib la, nenpòt sa w bezwen an tèm denfòmasyon, ou mèt kontakte DNM Consulting Agency k ap pèmèt ke ou genyen tout enfòmasyon ke w ta bezwen si w vle e nan domèn e vwayaj nan Karayib la. Donk gen yon frè pou sa, men depi w bezwen konsiltasyon nan domèn nan, ou bezwen konn sa k ap pase nan Karayib la, pli presizeman Turks and Caicos, ou bezwen konnen kòman pou w rantre la, kòman pou w vizite la, kòman pou w vin pase yon vakans, ki otèl ki disponib, viza, work permit, rezidans, paspò, batistè, bilongè, anrejistreman, nenpòt sa w ta bezwen nan Turks and Caicos la, ou mèt kontakte DNM Consulting Agency. Il n'y a pas que DNM Consulting Agency, DNM Consulting Agency, c'est un groupe. Il y a aussi DNM Construction. DNM Construction, madam, mesye, se yon konpayi de konstriksyon nan Turks and Caicos la. Dayè, premye fwa m ap di sa la, pataje, pataje. DNM Construction se yon konpayi de konstriksyon e ki pratikman la nan Turks and Caicos la. Nenpòt, pli presizeman Grand Turk, nenpòt kay ke w ta bezwen konstwi, ou mèt kontakte nou an matyè de konstriksyon d'immobilier, n ap ede w. N ap ba w yon konsiltasyon sou sa. E anplis de konsiltasyon ke n ap ba w sou sa, n ap ka ede w konstwi kay la. Sa pral depann de mwayen w, sa pral depann de ki jan w vle konstwi sa, sa pral depann de kondisyon ki etabli. Men DNM Construction, madam, mesye, se yon nouvo. Epi, genyen Woule, se yon konpayi ki pratikman la pou ba w de sèvis an matyè, kòmsi m ta kapab di, machin. Ou pa ka jèn, ou konprann, pou y ap fè w desepsyon pou machin, alòske w ap travay, ou ta ka achte yon machin. Bon, woule, gon jan w ka woule, ou konprann? Gran nèg gon jan l woule, malere gon jan l woule. Depi w bezwen woule, kontakte woule, paske n ap ba w sèvis la, e n ap ede w woule. Woule se sa. Ou bezwen yon machin, ou bezwen yon machin resan, kòmsi ki ka ba w 2, 3, 4, 5, 6, 10 an, kontakte woule, n ap kontan pale avè w e n ap di w ke men ki mak machin nou genyen, ki sa w bezwen, nou pral chèche l pou ou. Sa vle di depi w bezwen woule, kontakte nou. Epi, nou genyen Samo Bar ki nan Koutis. Pandan ke tout moun ap fete lavil la, ou gen dwa bezwen yon kote ki rekile pou ke ou vin fete, al nan Samo Bar ki nan Koutis. Donk se la ke w ka fè yon ti plezi. Yon ti plezi an kachèt, ou konprann? E pou moun ki Koutis, Chabann, nan Mawo, depi w bezwen yon ti kote pou enjoy ou, vandredi, samdi, dimanch, mardi, al nan Samo Bar, ou konprann, w ap bwè ti byè w alèz alèz, w ap pran ti plezi w, w ap jwenn tout sa w bezwen, w ap jwenn tout sa w bezwen la. Trè pwochènman, y aura Samo Resto. Donk, Samo Bar Resto, w ap gen tout sa w bezwen la pou enjoy ou. Paske se la plezi a ye. Pandan fèt Notre Dame nan, nou menm nou pran le plaisir ke pou nou pataje avè w jodi a rive jiska 16 out ki se Assomption. Alò jiska 15 out ki se Assomption, ke n ap pataje avè w des informations sur la ville du Cap, et des Cayes, et de la ville de Petit-Goâve. Donk, n ap gen pou n pale de sa. Pataje live lan e abòne ak chanèl nou la, paske se la w ap jwenn majorite enfòmasyon. E jodi a, nou pa pale de Petit-Goâve, men avan n pale de Petit-Goâve, fòk nou te pran du tan pou ke nou salye sponsor yo. Ban m pran poz epi m ap retounen ankò. Ban m pran poz, kòm m ta kab di sa, yon poz bwason. Nou salye Katec, École Professionnelle. Nou salye DNM Consulting Agency en matière d'immigration nan Turks and Caicos la, ou kapab kontakte l. Nou salye DNM Construction. Depi ou bezwen konstwi yon kay, kontakte Mirlène Pierre, DNM Construction. Nou pratikman salye Samo Bar et Restaurant. Bonsoir mon frère Lee Jasmin, je te salue. Vous êtes un grand dans la ville de Petit-Goâve en matière de sport, ok? Je te salue mon frère. E si w bezwen tout sa yo an tèm de enfòmasyon, kontakte nou paske li sponsor nou anpil. Ok, nou pa mize men pratikman jodi an nou pral pale de la ville de Petit-Goâve. Èske se pa Pierre Ronel? Non, non, m ap chèche yon moun la ki dwe monte anba live la. Bon, se pa li. Pratikman m ap salye l. Li ta dwe monte. N ap pran poz, men aprè, n ap tounen pou n vin pale de la fête de Petit-Goâve qui aura lieu, bien sûr, le 14, 15 août qui viendra. Jodi a, nou kapab di nou 11 août. E deja, se la fête, ok? Yadadada, yadadada. M ap vini. Bon, vous savez pertinemment que la technique ça arrange et dérange. Rebonsoir tout le monde. Comme vous le savez déjà, on a pratiquement une pluralité. Bon, Rebonsoir tout le monde. Comme vous le savez déjà, on a pratiquement une pluralité. Nou gen yon pakèt sponsor ki t ap rele nou. Fò n t al reponn yo e se la pratikman nou pral pratikman pale de yo. Bon, pratikman sponsor woule a sot rele m. Woule a se kisa? Se yon konpayi ki prè depi w nan rejyon Okap, Nò lan pratikman. Ou nan gran sid, ou bezwen yon machin pou ke w fonksyone, ou bezwen achte yon machin, kontakte Woule e pratikman n ap sèvi w nan kesyon sa. Bigson Cherima, Tigwav cheri! La ville du plaisir. Bon, domaj nou gen yon majistra ki pratikman sousye de plezi nou, e j'ose croire que 15 out sa a, l ap yon 15 out fenomenal. Ann al gade kiyès k anba live la, men pratikman je dois vous dire que je suis nostalgique de la ville de Petit-Goâve, très nostalgique, hein. Premye 15 out m ap pase en dehors du pays. Premye 15 out m ap pase en dehors du pays. Je suis pratiquement nostalgique. Kite m salye Woodlin Bernardin ki se moun Okap k ap fete menm lè avè m Tigwav Notre Dame. Kite m salye Rachadia Tania. Kite m salye Mètrès Jamè Bouke, PDG DNM Consulting Agency, DNM Construction. Kite m salye yon kamarad tout moun posib. Je te salue. Kite m salye Roseval. Roseval Orima. Kite m salye Guelmy Batichon anfòm menn. Li Jasmin anfòm. Anfòm. Sadrak Devilas anfòm. Kite m salye Gérald Delva anfòm anfòm. Bigson Cherima. Fanie Fariania Fara. Kouzen, kouzen anfòm, anfòm, anfòm. Bon, pratikman nou pral pale de Petit Goâve ke tout moun konnen ki se yon vil ki peze an matyè de fèt chanpèt. Se sa k fè yon djaz tankou Bossa Combo. E nou prale kanmenm, nou prale kanmenm Sadrak. Sadrak! Pataje live la, nou prale kanmenm. Yon vil ke ki te gen yon tèlman yon grand pòte an matyè de fèt chanpèt kote ke Bossa Combo ta rive fè live li, ta rive fè mizik sou sa, kote ke l te di Tigwav cheri. Men anvan ke m kòmanse pale de sa, m ta swete ke m kòmanse avèk Bossa Combo a, ki se Tigwav. Bossa Combo. M ap salye bòs mwen, Patrick. You're my boss, you know. E mizik sa, se Bossa Combo, hein, li rele Notre Dame. Notre Dame, Bossa Combo. M ta swete ke nou pratikman tande mizik sa, epi apre, bien sûr, n ap gen pou nou pale de fèt Tigwav ke nou tout ki la, nou nostalgique de la ville de Petit Goâve paske nou en dehors du pays. Right. Chalmay Peralt! Ixon, mon ami, mon frère. Lagonav cheri! Tu rap PDG, tu rap PDG. La ville de Petit-Goâve, Grand Goâve, Miragwàn, byen branche. Et bien sûr, comme vous le savez, slogan de l'année, Dyaspora yo sou sòl la. Ok? Dyaspora yo sou sòl la. Dyaspora yo sou sòl la. Se pratikman slogan de l'année. E... Tony Mix vin avè l, nou tout nou adopte l. Se pratikman yon reyalite. Men, ann fè yon ti pale de la ville de Petit-Goâve pratikman ki gen yon nouvo majistra ki soulve enkyetid yon pakèt moun k ap poze kesyon sou Kòman fèt la ta dwe ye, kòman fèt la te konn ye, e kisa ki ta kapab pote kòm plis. E gon pakèt moun nan moman ap pale avè nou la ki trè nostaljik de la ville de Petit-Goâve paske yo pa ka rantre 1 gen pwoblèm ensekirite, 2 gen pwoblèm si w vle gen pwoblèm ekonomik paske kowona viris sot pase. E 3, de manyè jeneral, gen enstabilite politik ki renye nan chak vil ki nan peyi a paske on n'a pas renouvelé les tiers Sénat. E sa son pwoblèm. Son lòt pwoblèm. Bon, anpil moun ap pale de Ti Jan, y ap pale de Sen Jak, ki fete de gran fèt chanpèt, Y ap pale de Sen Pyè. Men, fèt chanpèt la depi yon bon bout tan, sa fè yon bay, li rezime avèk kesyon de Notre-Dame. Paske, y a pa, paske, ofèt, gen fèt Sodo tou. An jiyè, tout moun ap pale de Sodo. Men fèt chanpèt li kòmanse an out. Sa k fè m di l kòmanse an out? Paske genyen Tigwav k ap fete an out. Genyen Okay k ap fete an out. Genyen Okap k ap fete an out. Genyen Wanament k ap fete an out. San ke m pa di, gen yon pakèt lòt vil k ap fete an out. Sa, se rezon ki fè ke fèt chanpèt la, si w vle, li rezime an out paske tout moun k ap desann Ayiti, yo ta renmen desann Ayiti fen jiyè, 15 jiyè pou y al Sodo, epi aprè Sodo, yo prale an out. Donk, ane a avèk kowonaviris e lè enstriksyon sanitè ki aplike nan yon pakèt peyi, donk li vin parèt yon ti kras difisil pou nou pale de fèt chanpèt paske nou pa ka pratikman pale de fèt chanpèt paske genyen, si w vle, yon pakèt kontraryete ki fè ke dyaspora yo pa ka debake e dyaspora yo jwe yon gran wòl, si w vle, nan kontribisyon reyisi fèt yo. Chanm dotèl, de 2, aprè chanm dotèl, envestisman paske yon ti malere k ap travay anba pa ka achte yon kès byè. Bon, ekskize m si m di sa, men kantite ki ka achte yon kès byè anba, li minim. Donk, an tèm de depans, envestisman ki pou rantre, ki pou rete nan envestisman lokal, il y a pas d'autre que la diaspora ki kapab fè l. Sa a se si. Donk, dyaspora a, li jwe yon gwo wòl nan kontribisyon e reyisit fèt chanpèt yo, si w vle. Se rezon sa ki fè jodi a n ap di ke dyaspora a, li jwe yon gwo wòl nan reyisit fèt chanpèt Tigwav. Jounen jodi a, nou kapab pratikman pale de MC Junior ki se yon atis ki tranzite de sektè atistik la, ki pase nan yon lòt sektè, sektè politik la, e ki rive majistra. Kisa sa ka pote an plis? Kisa ki gen kòm reyalizasyon? Nou pral pale de sa. Bon. Premyèman nou ka di MC Junior son atis ki pase de prezantasyon nan vil la. Si n pran pou pale de reyalizasyon MC Junior, nou ka pran di tan pou ke nou site de sa. Men il est certain que deja gen de preparasyon ki fèt, menm si de manyè tardiv, pou la Notre-Dame ki anonse sur la ville, e ke nou ka pale de sa, gen yon festival ki anonse, ban mwen si m ta jwenn li la, ki gen prèske tout tenò yo, e de jèn fòmasyon mizikal ki pratikman ta sanse prezan pou Tigwav. Ti pou Tigwav, m ka site nan tèt mwen, n ap genyen, n ap genyen, n ap gen Bòz, aktyèl chantè a se Majistra Tigwav, n ap genyen, Djakout Number One. N ap genyen Rutshelle. N ap genyen Enkwayab, ki se yon jèn fòmasyon mizikal, men ki pwomèt anpil. E n ap genyen Tony Mix. Bon, demen maten pratikman m ap vini avèk lis la konplè. Pa demen maten, alò byen antandi, demen swa m ap vini avèk lis la konplè. Men gen de gwoup ki nan wo somè a, avèk de gwoup ki nan ki nan ki nan jèn fòmasyon mizikal yo ki deja anonse ke y ap Tigwav. Selon line-up la, nou kapab di ke gwoup sa yo prè pou ale Tigwav. Men, Gon grenn bagay ki retni atansyon m, se ke gon jèn ki soti nan sektè atistik la, ki al majistra oubyen ki jwenn gras prezidansyèl ki vin majistra, nou kapab pale de sa. Jèn sa a, n ap poze tèt nou kesyon, èske li prè pou l reyisi vrèman avèk les activités culturelles de la ville? Paske jodi a, vu kontèks sosyo politik de la ville, nou pa ka di ke on jèn ka reyisi nan tout bagay. Men, si jèn nan mete tèt li la, pratikman, li kapab reyisi tèt li nan sektè, on sektè ke l vize. Men, m wè pou MC Junior, s on jèn ki ka reyisi tèt li nan sektè kiltirèl la. Bon, on festival anonse, se ke ki pa t janm genyen depi sou Limonji, ki pa t janm genyen. E, apa de festival la, mwen wè d'autres activités de pwòpte, asenisman k ap fèt nan vil la, paske yon grenn bagay moun yo pa rive sène kòm konsèp. Asenisman avèk lapwòptay, se de bagay diferan. Donk, mwen wè des activités ki pratikman prepare, ki anonse ke ta dwe gen yon bòn fèt. E anpil dyaspora apre kowona desann Tigwav. Yo desann Tigwav pou kisa? Yo desann Tigwav paske, 1, Florida, ki se yon state, New York, ki se yon state ki regwoupe majorite Ayisyen Ozetazini, pratikman sakaje pa kowonaviris la. E dyaspora avèk ouvèti mwayen de transpò yo, rive Tigwav, rive nan Ayiti anpil. E nou wè sa k fèt nan fèt Sodo. Nou wè sa k fèt nan fèt Plèn di Nò. Nou wè sa k pral fèt la e sa k anonse nan fèt Tigwav. Donk sa, se la grande question, se la parenthèse, et j'ose croire que bien sûr, il y aura pratiquement des activités qui annoncent la couleur. Se sa k fè ke resamman la, Tony X ap jwe nan yon pisin Tigwav, machin kraze, pa t gen plas pou moun rantre, moun ale, moun pa ka rantre. Donk se sa la grande question. Bon, pratikman, ane a, nou pa yon pwofèt de, nou pa yon pwofèt ki pral anonse sa k pral fèt, men nou si ke ap gen yon fèt sanpitènèl, il y aura bien sûr la participation de la diaspora, il y aura des déplacements, kòmsi moun lokal yo ap deplase, se sa ke nou swete, e paske genyen yon majistra ki soti nan yon sektè kiltirèl ki lokal, ki kapab mobilize yon moun lokal e la dyaspora. Sa a se yon atou pou Tigwav, paske nou kapab di tèt nou n ap pati a sa pou ke nou relanse sektè kiltirèl la. E sa ta yon bèl bagay. Paske jounen jodi a, vu la kontèks politik, nou pa ka di tèt nou ke n ap lanse tout bagay. Ki prezidan jounen jodi a k ka lanse lagrikilti? Ki prezidan jounen jodi a k ka lanse lekonomi ayisyèn? Ki prezidan jounen jodi a k prè pou lanse yon sektè anndan peyi a? Pa genyen. N ap fè tatonaj. Men, avèk MC Junior, ki se yon chantè, chanteur de la formation Rose, nou kapab di ke li ka lanse, si w vle, le secteur culturel de la ville de Petit-Goâve. Et je le dis souvent que la ville de Petit-Goâve est l'entrée du Grand Sud. Petèt ke ou ka pran Kafou, Gresye, Léogâne, men mwa menm je le dis souvent que la ville de Petit-Goâve est l'entrée du Grand Sud. Jounen jodi a, si w bezwen al nan Gran Sid la, ke se swa le département des Nippes, ke se swa le département des Cayes, ke se swa le département Jérémie, alors la Grand'Anse, de la Grand'Anse, Gon sèl pò ki ka ba w aksè avè l, eksèpte lavwa maritim, se Petit Goâve. Se rezon sa a jounen jodi a ki fè m ap di nou ke nou gon opòtinite. Gen Okay, alò, gen Okap, ke lòt moun yo ka fè divès mwayen pou yo rantre Okap, men si n vle rete on monopòl nan rejyon an, nan gran sid la, se kenbe fèt chanpèt Tigwav la pou ke menm si yon moun pral Okay, li ka fè yon jou Tigwav. Paske, byen si, an tèm de preparasyon, an tèm daktivite, an tèm datraksyon kiltirèl, sosyokiltirèl, kenbe moun yo. Paske si w ba yo yon aktivite kèlkonk pou yo rete la, byen si, y ap rete. E se sa m panse, e se sa m kwè. Plezi Monfò! E se sa m rete kwè. Donk m rete kwè ke, byen si, ke nou kapab e fè an sòt ke fèt la li fèt Tigwav e nou tout nou patisipe e nou tout nou rete kwè ke Tigwav kapab reprezante an matyè de fèt chanpèt. Donk se rezon sa ki fè ke m di ke Tigwav li gon opòtinite ke n dwe pwofite. Ok? Tigwav gon gwo opòtinite ke nou dwe sovgade. Bon, pratikman, je dois vous dire que c'est la fin de cette première édition. Demen ap gon lòt edisyon. Men avan lòt edisyon demen an, nou pral pale toujou de Tigwav, Okay, Okap, paske se 3 vil ki fèt la Notre-Dame. Nou pral pale de sa. Men ann pran ti bo sa kon Bo ke te fè yon mizik pratikman. Tèlman fèt Tigwav la te bèl, Bossa Combo ta rive fè yon mizik pou Tigwav. Ann pran yon ti mizik de sa e n ap konprann nan ki nivo fèt la te ye. Alors, je dois vous dire sincèrement, demain, à partir de demain, il y aura des invités. Des petits Guaviens, on aura bien sûr à parler de Petit Goâve, de la fête de Notre-Dame. Ann tande mizik la byen. Depi premye out, m ap sere ti kòb mwen pou m al nan Notre-Dame. Sa vle di, Notre-Dame nan, li pa t yon mens afè. Ça a été quelqu'un de grande, c'était quelque chose de grande envergure, de grande envergure. Et ça, c'est la part de la diaspora. On parle maintenant de la participation des diasporas, parce que pratiquement, alors de la diaspora, pratiquement, il y aura et il y a bien sûr la participation des diasporas dans la fête de Petit Goâve. Donk, lè diaspora yo vini, yo kite lajan anndan ekonomi an. Au revoir tout le monde. Le plus prochain rendez-vous, c'est pour demain. Demen, byen si, n ap gen pou n pale de la ville de Petit-Goâve. Fèt chanpèt la, istorisite l, e des activités culturelles, bien sûr. Anpil jèn animatè ki fè efò pou ke yo rive au sommet de la ville de Petit-Goâve e ki bay pratikman on grande contribution dans la réalisation des fêtes patronales. Dans la ville de Petit-Goâve, bien sûr. Woy, alon fèt koute chè. Woy, woy, woy. Il y aura bien sûr Incroyable à Petit-Goâve, madame, monsieur, restez branchés. Est-ce que vous savez, est-ce que vous écoutez la portée de la fête de Petit-Goâve, hein? Sergio Valentin, konprann? On Pierre Cardin pou l ale danse Tigwav. Paske sa n ap bay la mesye, la fête de Petit-Goâve a été dans le temps une activité de haute portée. On aktivite elitis. Se te sa la fête de Petit Goâve. Moun ki gen kòb, moun ki konn li. On aktivite de klas, moun ki konprann la dimension de la Notre-Dame. E pa sa n ap fè la non, jounen jodi a. E se pou sa, je vous annonce très prochainement la, inogirasyon platfòm nan pral genyen pratikman pou nou fè des émissions sou Instagram, YouTube, Facebook an menm tan. M ap mande nou kontinye abòne ak chanèl YouTube la. Epi, m pral montre nou, alò m pral salye sponsor ki rann ke nou pral fè platfòm sa a posib. Alon fèt koute m chè papa! Woy, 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 woy! Bon, pratikman, madam, mesye, se la fin de cette édition. E, ban salye pratikman sponsor yo, m ap salye DNM Consulting Agency, agence de consultation en matière d'immigration nan tout Turks and Caicos la. M ap salye DNM Construction, si w bezwen fè yon kay, ou bezwen konstwi, kontakte DNM Construction. Katèk, lekòl pwofesyonèl nan Koutis, Tigwav, si w soti nan Gran Gwav, Tigwav, Miragwàn, ou bezwen aprann yon metye menm lè ke w ap pati, k ap pèmèt ke ou pratikman sèvi de metye sa, kontakte Katèk. Nou kapab site Samo Bar e Restoran nan Koutis. Ou gen dwa sot Vyalè, Dezyèm Plèn, Chabann, nan Mawo, bay lòd ou pa anvi rantre lavil, ou gon anivèsè, ou gon maryaj, ou gon batèm, ou gon kominyon kèlkonk, kontakte Samo Bar, n ap ba w sèvis la, n ap ede pratikman ke ou gon espas ki disponib pou ke ou fè resepsyon maryaj, batèm, kominyon, nenpòt sa w genyen an, kontakte Samo Bar, y ap ede w. Epi gen woule an matyè de veyikil, dealer, k ap pèmèt ke nenpòt sa w bezwen an tèm de sèvis nan machin ou, kontakte Woule. Trè pwochènman demen, n ap vin pale plis de Woule. Au revoir tout le monde, ça a été un plaisir. Se mizik ki mennen m isit o, m pa nan griyen dan ak pèsòn.